Pwòp ti sè m ki gen 20 an, gen 3 zan anndan pwòp kay pa m ak mari m. Apa nou mele. Lè m vin resi dekouvri sa, l gentan twò ta pou mwen, paske yo gentan gen dèzane ansanm pandansetan mwen menm k anndan kay la k ap viv avèk yo, m pa janm dekouvri sa. Men pou byen di nou ti sè m sa, li toujou ap ban m konsèy ke mari m ap twonpe m. Li di m kite mari m, paske mari m pa renmen m, mari m ap twonpe m. Li toujou ap ban m istwa k ap pase de mari m, ke mwen menm m pa janm wè yo. Li dekouraje m anpil pou m kraze relasyon an. Li di m, kite mari w, mari w ap pran responsablite timoun yo. Mari w pa respekte w. Mwen di l non, men m pa wè sa. Men li menm li konn kisa l ap manniganse anndan kay la. Men pou byen di w, gen anpil moun ki pale avè m. Fòzè w pa twò di non. Anpil moun toujou ap rele dèyè m. Yo di, ou konn sa k pase? Veye mari w a ti sè w la wi. Nan nayivte m, m di a, e sè m. E m pa gen anyen pou wè nan sa, m pa kwè sè m gen bagay li p ap fè m, mari m p ap fè m sa. Pandan m te nan lari konsa, m ap antre lakay. Epi m ap antre lakay, pandan m ap antre lakay, m tande yon diskisyon ant mari m a ti sè m nan. Epi, diskisyon, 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 m kache yon kote. M di sa k ap pase, ban m tande. Men diskisyon mari m ap fè a ti sè m nan se pou yon koze lajan. Nou mele. Epi, m tande mari m nan di konsa, Wè, si w pa vle ban m lajan, m ap di sè w la sa wi. Epi m tande ti sè m nan di m konsa, li ta byen bon, m ta tou di ke ou gen twazan w renmen ansanm avè m anndan kay la.